Lè m te pran desizyon pou m ekipe peyi a, m pa t pran desizyon pou m te mete ekipman pou fè wout lakay pa m. M te pran desizyon pou te fè wout lakay pa w. E poutan, e poutan, lè m rive pou m jwenn livrezon rès ekipman sa yo, gon sèl bagay ki leve nan peyi a. Gen moun ki rele l peyi lòk. Chak moun ba l yon non. Pèp la, m ta renmen nou gade gwosè ti rès la. Non, sa se ti rès la, ti rès ekipman yo wi. Ti rès la wi. Wè gwosè li? Men ti rès ki t ap voye prezidan ale a, men li, men ti rès la. Men nou goumen. Nou fè rezistans. Nou ret kanpe. Van vante, dife pase, nou la paske nou te konnen ti rès la se pou ou l t ap ye. Se pou sa jodi a nou vin di w ekipman sa yo, menm jan gen izin ki enstale nan Kanperen k ap asfalte wout nimewo 2 nan vil Jeremi jodi a. Sa vle di wout k ap sot Jeremi pou ale vè ayewopò Jeremi. Menm jan tout wout Kanperen asfalte, wout nan vil Okay, wout di 6 la, menm lè m konnen l poko fini akoz de pwoblèm peyi lòk, mesye yo te oblije kanpe, men gen anpil travay ke izin sa ki enstale Kanperen li fè. Gon lòt izin ki enstale Lakil, li egzakteman enstale a 42 kilomèt de Kafou Jòf, li enstale a anviwon 36 kilomèt de Pòdepè. Sa vle di l enstale nan mitan wout Kafou Jòf Pòdepè a. Anpil moun ap pale anpil koze sou zafè wout la. Men nou sot wè pwoblèm ki sot pase. Plizyè fwa pèp la, moun nan Latibonit k ap gade nou, k ap tande nou la, moun nan Nòdwès, mwen konnen plizyè fwa gen moun ki t al tante pou te boule izin nan. Nou te kanpe, nou pwoteje l. Nou pwoteje izin nan paske nou konnen izin sa a kote l ye nan lakil de Gwo Mòn nan, se li menm ki espwa wout Kafou Jòf Ansafolè a. Sa fè 2 izin. La a gen 3 lòt izin ki la. Gon izin ki pou pati pou al Jeremi, ki pou al enstale nan lokalite ki rele Wozo. Izin sa a, se yon izin konplè. Li gen ni izin asfalt la ladan l, li gen ni izin agrega a ladan l. Sa vle di, l ap ka pran materyo, matyè premyè ki gen nan rivyè Wozo, pou l fè yo tounen gravye ak sab, pou fè asfalt, pou asfalte wout nan depatman Grandans, de wout depi peyi a endepandan, depi lakoloni k pa t janm wè ak bagay konsa. Gen yonn ki pral la, nan izin sa yo jodi a. Gon dezyèm izin, sa n ap pale de izin asfalt yo, ki pwale nan depatman Sant. Paske nan depatman sa a, gon seri de wout tou, lè w pran yon komin tankou Boukan Kare, pran yon komin tankou komin Marisad, pran yon komin tankou komin Savanèt, pran yon lòt komin tankou komin Tomasik, komin Sèk Alasous, yo pa gen aksè a wout. Kòman pou n ap viv nan yon peyi pou zòn de pwodiksyon yo, yo pa ka konekte avèk zòn de konsomasyon yo? Se pou sa nou te fè plan an ki pèmèt ke jodi a, izin yo rive, mieux vaut tard que jamais, apre 2 zan 10 mwa, izin yo rive, pèp la, si w estime ke li te pran tan, men m ap di nou, bon bagay toujou pran tan pou yo fèt. Izin sa a rive pou ale nan depatman Sant. Gwo teknisyen yo, gwo save yo pral konnen egzakteman sou ki rivyè ke l ap enstale. E gen moun ki di ke gon rivyè ki rele rivyè Wasèk, se m kwè se la ke Estrella gen enstalasyon pa l jodi a. La a, l ap pi bon pou izin sa a enstale. Men gen moun ki pale de rivyè Gaskòy. Sa vle di, Gwo save nan ministè travo piblik pral konnen egzakteman ki kote izin depatman Sant lan pral enstale ki pou fè e materyo de konstriksyon, nou vle pale de sab ak gravye, e pou asfalt fèt pou depatman sa. Genyen on lòt izin ki pral derape tou ki pou ale nan depatman Latibonit. Moun Latibonit k ap gade m la, sonje m te di nou, kanal yo ki an tè bati ke nou te kire nan mwa me 2017 la, mwen te di nou gon lè k ap rive, fò nou kòmanse reflechi pou nou betonnen yo. Enben, se moman an k rive la. Izin pò la rive tou. Izin sa a pral enstale nan Dezo ki pou fè nou kòmanse travay pou gen travay de betonaj ki pou fèt. Menm lè nan rès manda k rete a nou p ap gentan betone tout 208 kilomèt kanal yo, prezidan k ap vin apre n nan la ka kontinye avèk nou. Sa vle di nou menm fò n kòmanse konprann pou n konnen kisa nou vle pou peyi a. Pou n konnen egzakteman lè gen eleksyon k pral rive yo, ki wout nou vle pran ak peyi a. Paske 208 kilomèt kanal ki nan Latibonit la, fòk yo tout betone. Men, mwen menm, m ap gentan mete enfrastrikti yo, m ap petèt gentan kòmanse travo yo, lòt prezidan k ap vini la ka kontinye. Gon lòt izin ki la, ki se yon izin agrega, ki pral enstale sou rivyè Lyankou. Li menm, se li ki pral fè matyè premyè ki pou ale nan izin beton an, ki pou pèmèt beton fèt pou kanal yo fèt. Apre sa, nou wè gwo pèl eskavatris sa yo k la a, yo pral mete yon sistèm anba yo ki pou pèmèt pèl sa yo vin de pèl anfibi. Pèp la, m konnen gwo mo sa yo difisil, m pral eksplike nou byen. Sa vle di lè yo di de pèl anfibi a, yo pral chanje chèn nou wè ki fèt an fè a, yo pral mete yon lòt tip de chèn nan yo pou yo vin pi wo e yo pral chanje pèl la tou, mete yon pèl ki pi long pou n al kire kanal Sali Flodwe. Kanal sa a se yon kanal, se li menm se yon sòt de devèswa ki genyen lè flèv Atibonit la li an kri, se kanal sa a ki pran pati nan dlo a, k al voye l nan lanmè, ki pou anpeche dlo a anvayi plantasyon diri ke moun Latibonit genyen nan zòn Lagranj. Sa a l ap pran ti tan. E m ap pwofite di moun nan Vale Latibonit, nou wè ekipman yo la a, men kòm jan blan an voye yo, li voye yo estanda avèk pèl ki nan yo a, n ap pwofite di moun Site Solèy, moun Solino, se yon sèl Ayiti a k genyen. N ap fè yon prete ekipman sa yo pou n al fè yon mwa avèk yo nan Site Solèy ak Solino pou nou kire ravin Sen Jòj avèk lòt ravin ki genyen yo anvan nou voye yo nan Latibonit. Tèt ansanm nan, viv ansanm nan, cette histoire de moun k ap montre nou kraze brize, pa gen okenn kote ke sa ka mennen nou. Se lè tout Ayisyen rive met tèt yo ansanm pou n rive mete peyi a stab, pou n ale sou wout chanjman an. Se lè sa a, wout sa a, wout ki pou pèmèt gen bagay dirab ki fèt nan peyi a. Nou wè m sot pase anwo a, gon ekip djip, pou n pa bliye yo tou non, e tout sa fè pati de ti rès la wi pèp la. Nou wè gwosè ti rès la, nou wè gwosè l. On ti rès ki gwo anpil. E ti rès sa a manke. Ti rès la manke fè gwo dega. Ti rès la. Antouka, n ap wè bèl djip sa yo tou. Se de djip ki pral pou direktè depatmantal yo. Paske ou pa ka fin ekipe direksyon depatmantal yo pou nèg yo, pou yo pa fre. Fò nèg yo gen bon machin, fò nèg yo kapab gen mwayen de deplasman pou y al sipèvize chantye yo. Se pou sa nou wè gen pakèt bèl djip nèf sa yo. Se pou nou refè vizaj ministè travo piblik ki t atè nèt.